Si w pap fè anyen, ann al Okap ansanm. Malgre nou pa t gen pwojè pou n ale Okap, men ou ka sonje dam sa a ki te mande nou sipò lan, gen kèk moun ki te sipòte l pa Unitransper. Tout kote m mache nan bouk la, mwen pa jwenn Unitransper. Gen tout lòt yo pa gen Unitransper. Ebyen, mwen te deside ale Okap pou m al dèyè kòb la pou li. Men malerezman, malgre n ap fè pakou a ansanm, mwen pa t jwenn kòb la. Yè aprèmidi, mwen fè Madlin Atari 15 m ap mande, mwen pa ka jwenn sèvis. Mwen pa konn pou nan maten, men aprèmidi pa t gen sèvis. Mwen rantre plis pase nan 10 biwo transpè, mwen pa t jwenn sèvis. Malgre sa, jodi a, m ap oblije antre ankò. Gen yon bagay ki pase nou sou wout la ki rete yon mistè. Nou te apèn deplase, apre yon ti tan, nou pran yon pàn altènaltè. Pàn nan fè nou pran yon bon ti tan atè. Sa fè nou te rive Okap a 3 zè. Sa k te etone m nan pàn nan, se paske yo te voye nou achte yon altènaltè. Lè m al achte l, yo mete l, li pa fonksyone. Mwen pote l remèt, yo pa pran l. Epi menm ansyen k pa t bon an, yo remete l ankò, li fonksyone. Epi aprè nou te deplase. Kòm nou te deyò depi maten, li te gentan fè 1 è, nou te pase pran yon pen a ze pou nou manje pou nou fè wout lan. Nou konnen tou nou p ap avanse pi lwen san ke nou pa di abòne nou yo mèsi pou jan ke yo sipòte nou nan sa n ap fè a. Abòne nou yo, anpil love, anpil love pou jan ke nou sipòte nou. San nou menm, travay la pa t ap rive posib. Jan nou ka remake l, nou te gentan Okap, nou t ap mache nan plizyè biwo transpè, nou pa t jwenn sèvis. Bon, li te kòmanse fè lè pou nou tounen lakay nou. M te pase dèyè yon ti frè m ki deja nan vakans pou li al fè vakans andeyò ansanm avè nou. Nan lè sa a, li te gentan fè 5 è, prèske 6 è, lè nou t ap pran direksyon lakay nou. Nou pral tounen lakay. Nou nan wout pou nou tounen lakay. Sa n te remake, pa t tèlman gen blokis sou wout la, yonn nan bagay ki te fè nou fatige mwens pa rapò a lòt jou lè m konn ale Okap. Malgre l te kòmanse ta, pa t gen yon lide ki te di m kouri moto a vitès. M t ap kouri trankil. Sa k te fè m santi m alèz, se paske n te gen yon trankilite lakay nou, san strès, san anyen. E nou te rive nan bouk la, solèy kouche. Nou pase pran yon ti fritay pou nou manje. E se la tou n ap mete fen nan vlog la. Ok, mèsi abòne m yo.